Bondye beni nou, mwen salye chak grenn zanmi k ap swiv videyo sa. Se yon reyèl plezi pou mwen menm pou m kapab ansanm avè nou. Alò, mwen salye nou nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. Alò, jodi an, e mwen fè videyo sa jisteman pou m ka fè yon rektifikasyon konsènan videyo m te lage deja e sou òganizasyon k ap rekrite moun ki pa gen sponsò an Ayiti. Sa vle di ou pa gen sponsò an Ayiti, òganizasyon sa l ap rekrite w jisteman pou l al chèche sponsò pou ou menm. Alò gen moun ki mal konprann ki panse depi yo enskri yo tou jwenn sponsò, non. Òganizasyon an ki rele ADMEC Corps a, se pa li menm k ap esponsorize moun, men l ap chèche sponsò pou ou paske li menm ki deja Washington, ki konn travay, gen travay ki bezwen pil moun, se li menm ki konnen yo, gen ameriken oubyen lòt nasyon ki bezwen ede moun, men se yo menm ki konn moun sa yo ki pral chèche sponsò pou ou. Men imedyatman w enskri, yo konn tout enfòmasyon de ou menm, ebyen yo pral chèche sponsò pou ou menm, lè yo jwenn li y ap ekri w. Ok, lè yo jwenn sponsò a, y ap ekri w pou yo di w tout bagay ok pou ou, epi y ap fè kèk bagay pou ou apre sa, pou yo ba w otorizasyon pou ou menm jisteman pou w kapab vwayaje. Ou konprann? Se konsa li ye. Alò, tou senpleman, e jan nou te di a, e se yon bagay gratuit li ye. Se yon bagay gratuit, pa gen afè la. Depi w wè yo ta ap ekri w, yo mande w afè lajan, bay vag, paske pa gen afè lajan nan sa. Se yon bagay senp, san lajan. Tou senpleman, w ap bezwen kòb avyon w, ok, kòb vwayaj ou pou vwayaje, pou achte tikè w. Menm tikè a, se pa moun ki pral achte l pou ou menm k ap achte tikè w, al nan yon ajans pou achte tikè w pou w ale Ozetazini. Osi senp ke sa. Ok. Gen yon moun ki te di m ke yo gitan rele l, yo di li jwenn sponsò. Se felisite. Mwen vrèman kontan sa. Li te mande pou m ede l, alò m pa ka ede w, tou senpleman. E mwen la, lè m jwenn enfòmasyon yo ki vrèman bon, epi m fè w konnen, jisteman pou fè yo, ou konprann sa m di w la. Tout sa yo pral di w, se email ou yo pral itilize. Sa vle di, moun k ap chèche sponsò pou ou a, depi l jwenn sponsò a, se email ou l ap itilize. Li pa gen anyen, se email ou, oubyen sponsò a menm ka ekri w sou email ou. Y ap di w tout bagay, tout bagay ok. Tout sa w genyen, se ak email ou. Tout enfòmasyon se ak email ou te bay la oubyen nimewo telefòn ou, se ladan y ap kominike w tout bagay. Sof ke pa gen planifikasyon kòb ladan. Afè kòb ou, e ou k pral achte tikè w ak kòb ou, men e pa moun w ap bay achte l pou ou, osi senp ke sa. Ok? Osi senp ke sa. Epi lòt pwoblèm ki genyen, gen moun ki panse yo enskri, yo pa enskri. Ki kote yo pa enskri? E se nan nimewo 19 la. Pa egzanp, lè w fin antre, epi tou moun yo fòk nou li enfòmasyon yo. Se pa enskri a ki plis enpòtan, men fòk nou li enfòmasyon. Avantaj ki gen, e gen aksè sou sit la pou chanje langaj la oubyen pou chanje lang lan. Ok, li an kreyòl, li an fransè, li an anglè. Sa vle di li enfòmasyon yo byen. Pa egzanp, la ou enskri, ou antre tout enfòmasyon yo. Non, prenon, ba, èske e fi ou ye, èske e gason, tout sa. Ok, èske ou selibatè, èske ou marye, tout sa. Ok, yo mande w kote ou fèt, nan ki pwovens, tout sa. Yo, apre sa, la w ap antre email ou. Jan nou te di a, w ap antre email ou, men pwoblèm ki genyen la, ou ka pa enskri a. Apre a, nan foto a, w ap fè foto paspò ou voye l ale. Apre sa, la yo mande w, yo mande w èske w ap vwayaje pou kò w. Si w ap vwayaje pou kò w, w ap di wi. Si w ap vwayaje ak moun, w ap di wi, w ap vwayaje ak moun. Apre sa, la yo mande w èske w gen fanmi Ozetazini. Oubyen èske w pa gen fanmi? Paske gen esponsò ki te ka byen ede esponsorize w pou w vini, men lè w rive Ozetazini yo p ap ka pran swen w. Men si w gen yon fanmi lòt bò a, tou senpleman fanmi lan ka pa gen kapasite pou l gen kòb sou fon l pou l vin chèche w, men, ok, pou l gen kòb sou fon l pou l voye chèche w, tou senpleman, sa l ap fè, gen yon apèl, kite l pase. Ok, tou senpleman sa l ap fè, tou senpleman sa sponsò ap fè. Sponsorize w pou l voye chèche w, men lè w rive fanmi, e kay fanmi ou prale. Ok, sa se nan premyè pati sa. Si w dakò, w ap klike ladan. Si w di ou pa gen fanmi, se sponsò a k ap pran tout swen yo, epi w ap klike nan yonn nan sa k pi ba yo. Sa se nan nimewo 15 lan. Kounye a la pou, ok, pou 19 la, ou di èske w te konprann? 17 la, èske w te konprann tout enfòmasyon? Wi, m te konprann. Ok. La, pwoblèm nan se nan nimewo 19 la. Pwoblèm nan se nan nimewo 19 la li ye. Nan 19 la, se la, de 19 la, depi w pa respekte l, ou pa enskri. 19 la, w ap ekri email ou. Ok? W ap ekri email ou. w ap ekri email ou nan 19 la. Ou antre email ou, ok. Ou antre email ou la nan ti kare sa. Epi lè w fin antre email ou, lè w fin, m ap fè yon egzanp pou ou. M antre email mwen. Wilb. Ok, la, m antre email mwen. Paske se, fòk ou konfime email la. Ok, ou fin antre email ou, apre sa ou di verifye. Ay, nan 19 la, gade l byen. Ok, m voye l ale. Kounye a la, ou wè la, yo di m confirm code. Yo di yo voye yon mesaj ban mwen sou email mwen. Kounye a, m ap kite paj la la. Ok. Ou wè? Ou wè? La, yo voye kòd la ban mwen, ou wè? M fè kopi kòd la, èske nou wè? Mwen fè kopi kòd la, mwen fè kopi kòd la, ok, m fè kopi kòd la, apre sa, m tounen sou paj. M tounen sou menm paj la. Apre sa la, m ap lage kòd la. Kòd la, ok, wè, mwen lage kòd la. Lè m fin lage kòd la, mwen klike sou confirm code. Sa k fè m pa klike sou li paske m itilize email sa deja. Pou yon moun, m te enskri pou yon moun deja, m itilize l. Depi m fin klike sou confirm code la, depi m fin klike sou li, ok, ok, y ap di m ke email la konfime. Ok, y ap di m email la konfime. Apre sa, m ap desann pi ba la. Epi, mwen klike sou anvwaye. Men pa bliye, se yon egzanp m ap montre w, m tonbe dirèk nan 19 la, men se te enskri m t ap enskri, m t ap kòmanse depi anlè, met non m, met tout enfòmasyon yo. Lè m rive nan 19 la, m met email mwen, apre sa, m al chache mesaj yo voye ban mwen, m vin lage kòd la la. Apre sa, m vin anba, epi m anvwaye. M kwè nou menm nou konprann sa, pa egzanp, lè n ap reset yon telefòn, yo voye mesaj sou email ou pou pran kòd sa pou mete pou yo verifye. M kwè se yon bagay senp tout moun konnen. Men gen, m jwenn plizyè moun ki fè l, yo di yo enskri, yo pa enskri vre. Lè m mande yo di m yo pa, yo, se konsa l ye. Yo pa fè l konsa, depi yo pa fè l konsa, yo pa enskri. A di fòk yo voye yon kòd ba ou, se kòd sa k ap pral pèmèt ou enskri. E depi ou fin enskri, y ap voye anpil mesaj ba ou. Admèt kò, jèt kò ap voye anpil, depi ou wè yo pa voye pil mesaj ba ou, konnen ou pa enskri. Retounen vin nan 19 la la pou antre email ou pou kapab konfime. Ok? E mwen swete ke Bondye nan amou l kapab beni nou. Mwen rete la. M panse pandan jounen an m gon lòt videyo m ap voye pou nou sou e sou Welcome US. Welcome US la, li pa fè enskripsyon chak jou. Li fè enskripsyon chak 15 nan mwa. Sa vle di 15 mas ka pral vini la, pral gen enskripsyon. Sa vle di yon moun ou ka toujou pran chans ou nan sa, epi ou al pran chans nan lòt la tou, ki se Welcome US la. M pral moutre w kòman ou kapab moute sou sit la, jisteman pou kapab fè l nan yon lòt videyo, m panse pandan jounen an m kapab fè l.